Se de moun, de zanmi. E li k ap òganize eleksyon, gason. Kisa? Lambert wi. Senatè Lambert k ap òganize eleksyon. Sa vle di kisa? Kòm premye minis oubyen kòm prezidan? Kòm premye minis. Kijan? Se yon gwo deklarasyon ou fè la maten an la wi. Gason papa tounen se li k pral fout gen responsabilite gason. Wi men kòm kisa premye minis oubyen kòm prezidan? Kòm chèf. Kòm chèf. Yeah. Gason papa tounen pral òganize eleksyon gason. Ou mèt wè tout sa k ap fèt la la gason se papa tounen k pral fout fè eleksyon tande gason. Eben. Ok. Eben. E mwen k fout pale tande gason. Ti jan kowona fini? Eben gason nou fout bay moun yo te nan mouda yo gason. A yo pran te. Awa yo pran te yo fout antre la pou vin pran te gason. Yo pran te. Ayisyen ap tan pou ap fout antre la vin achte te pase achte papye papye gwo fèy gason pou ale vann nan gwo lajan gason. Wi lemond sezi. Etazini OMS. Nou fout etone moun nan gadon. OMS sezi anpil. Men fout ginen gason ginen yo fout kanpe la avèk nou. Se vre. Ginen avèk tout fèy nan bwa yo gason se nou fout kanpe la bay ay sa yo. Èske w konprann? Se yo fout fèy gason. Se fout nou menm fout ay nou al nan kaka gason. Nou pa fout nan jwèt la gason. Nou pa fout nan jwèt gason. Wi men apre kowona e lajan yo e pap gen pap gen pa gen moun y ap mare? Pa gen moun ou wè ki pral nan prizon pou afè kowona? Gen moun k ap mouri koukouman anndan kay yo gason. Menm jan wè gason Claude Verday. E ben way. Klaus, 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 Klaus. Klaus se bagay gason te fout mouri. Avèk lajan, lajan Petro Caribe a nan mouda l gason. Petro Caribe. Wi. Ou te gen lòt ti fanm nan fout te mouri tou. Wi, wi, te gen ki mouri ankò. Ebyen gason, e pa t konsa, konsa non gason. Gen nèg k ap mouri menm jan avèk nan kesyon kowona wi. Wi gason! Gen fout moun ki fout manje gason kowona, lajan kowona gason. Gen majistra tou gason k pral tonbe. Klaus pa mouri nenpòt kijan. Non gason. Men ginen yo, ginen yo konn tout verite yo tande gason. Lè w bezwen konnen al fout mande ginen. Klaus pa t mouri kòmsi konsa konsa. Non monchè gason. Li pa t tchwe tèt li vre? Mwen, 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 Kijan? Se mwen fout y ap pale avè w. Depi w manje lajan peyi a gason, w ap mouri kou, kòman w fout wè Jean Claude Duvalier mouri? Enben pa t ap gen anpil plas nan simityè. Tijan, pou nèg gwo nèg manje lajan peyi sa a. Pa t ap gen plas nan simityè. Mezanmi! Gen anpil gason ki pral tonbe la gason. Ok, pou lajan kowona. Lajan kowona Petro Kariba. Ayayay. Lajan kowona gason. Ayayay. Y ap fout tonbe. Oh! Yo pa vle, yo pa vle wè gason. Yo pa vle wè gason. Yo di gason, gason, gason. Gason k ap radote a vire tounen. Gason, gason anba a. Kisa? Wi, gason, gason, gason jout. Gason jout. Yo pa vle wè l. Li fout radote twòp. Li bay twòp verite. Wi. Non, misye klè wi. Non, non, jout klè. Wi, yo pa fout, yo pa vle wè misye non. Misye klè. Misye bay twòp verite. Poukisa l pa demisyone? Ann ale ti Jan. Se verite sa wi. Sa se fout gwo verite w ap pale la. A men jisteman ti Jan. Donk ti Jan peyi a pral ouvè la ti Jan. Fèt patwonal yo kòman l ap ye la? Misye prale kanmenm men li pa ko prale kounye a tande gason. Wi la la toujou. Ok. Fèt patwonal yo kòman sa ye la? Peyi a pral ouvè donk èske ap gen anbyans pa gen kisa w wè pou peyi a? Enben ayisyen fout jere kowona gason. Ayisyen fout kouri dèyè kowona. Wi. Kowona touye moun pasi pala gason epi rive sou ayisyen yo bip! Li frennen. Ginen kanpe gason. Ginen kanpe kin. Epi kounye a nou fout jere kowona avèk fèy nou gason. Wi se vre, se vre. Tout bagay maten te ba te bay yo tou. Tout bagay sa yo gason. Nou fout jere kowona gason. Se vre. Si yo bezwen remèd se nan mouda nou pou yo vini. Pou n fout ba yo remèd. Ki bò? Ou pa yo te gentan nan mouda nou pou yo vini. Nan mouda pou yo vini. Banm di w bagay gason. Ou pa yo te gentan pa prepare bagay bagay sa yo pou al fè. Wi tou, tou. Ay pakèt gwo twou bagay sa pou antere moun gason. Wi, wi se vre, se vre. Doktè Pap, Doktè Pap di mezanmi nou fè erè. Wi. Doktè Pap! Wi, wi. Doktè Pap! Komisyon syantifik la. Li di nou fè erè. Wi, wi. Men li ta fout demisyone wi gason. L ap demisyone? Li anvi demisyone. Wi, li ta anvi demisyone. Wi, li anvi demisyone. Paske yo te bay manti. Ebyen. Donk èske pral gen anbyans la, pral gen tout kalite fèt chanpèt, pral gen bal, pral gen tout kalite bagay la? Ki jan ou wè bagay la ye la? Pral gen plezi gaye gason. Plezi gaye! Plezi gaye! Plezi gaye! Gason. Donk plezi gaye. Wi. Donk Ayisyen pral debake la nan peyi a la. Plezi gaye gason. Wi kawòch la derape deja wi. Kawòch debake derape. Kawòch anvayi wi gason. Kawòch anvayi wi. Kawòch debake la kawòch. Non monchè. Pa gen bagay konsa gason e bouda nini. Ti Jan gentan ale, chwal la, chwal la al vizite kawòch wi gason. Sa di m la. Men di chwal la pa fout plede al fout vizite moun yo. An chwal la nan kawòch? L al gade, l al fout gade. L ap mache gade bagay sa yo. Di l evite fout antre nan tripotay moun yo tande gason. Ebyen. Donk si se Lanbè k ap fè eleksyon, sa vle di kisa? Ap gen tranzisyon? E gason, gason tèt zo gen pou l chita pale wi gason. Si l pa chita pale gason, l ap gen pwoblèm wi gason. Chita pale avèk ki moun? Avèk tout kalte moun yo gason anndan peyi a gason. Y ap fè l konfyans ankò? Bon, sa se bagay ki m pa konnen mwen menm. Lesansyèl gason, mwen menm, Ti Jan, lè m ap pale, m pale, m pale. Ou pale, ou pale. M pa nan kaka mwen menm. Ok gason, nou Wi, se vre, se vre. Sa se vre. M pa fout nan tete a okenn moun gason. Non, sa se vre, sa se vre. M pa fout rete a moun. Si chwal la ka rete a moun, mwen m pa fout rete a moun. Se vre, wi, chwal la pa bon vre. Sa se vre, sa se vre. Sa se vre. Enben, Ti Jan, ou pa pote anyen mwen, ou pa, hein? Gason Louko! Gen moun k ap mande boul bòlèt wi, Ti Jan. Gon bagay pou fè, gason. Li tounen sou mwen la. Atansyon! Ti Jan, pa fè nèg yo touye m non, Ti Jan. Ou pral fout chita, tande, gason. W al fout chita pale. Ok. Kèt mesye. Avèk tout moun nan peyi a gason. Ete se pou mwen, se pou mwen Ti Jan te vin jodi a wi. W al chita pale ak tout moun nan peyi a tande gason. Ok. Ou pa gen lanvè, ou pa gen landwat. Eben. Ayayay. Bon. Ti Jan ale. Ti Jan ale. E se kòmsi se te pou mwen Ti Jan te vin jodi a menm. Ah, Ti Jan pou l vini wi. Ayayay. Donk, bon, enben se te Ti Jan. Nou konnen ke Ti Jan, donk se chak madi, donk nan kad emisyon Maten Deba, Ti Jan pale anpil verite. Donk gen anpil verite ki pale. E lè Ti Jan pale, ou wè ke pifò sa Ti Jan di, ou toujou wè yo. Pifò sa Ti Jan di, ou wè yo rive pratikman nan peyi a. Ok? Alò, li anonse ke vakans lan, nou pral gon vakans ki pral chaje moun. Nou pral gon vakans Mè Maten Tout, fèt patwonal yo, donk yo pral reyisi. Yo pral chaje moun. Wè, yo pral chaje moun. Donk la deja, ou wè anbyans lan depi dimanch pase. E ou wè Beladè, nan fèt patwonal Beladè. Donk se te yon festival. E anpil moun sou plas la. Donk te gen anpil moun ki te fè deplasman tou. Donk ki te ale Beladè, donk pandan wikenn nan, madam, mesye. Donk vakans sa a, donk fò nou prepare n. Donk mentnan, ki evènman ki pral anonse pou vakans lan, antouka m pa konnen, men Ti Jan vrèman li anonse, donk vrèman pral gen anpil koulè, donk pou sèt peryòd estival 2020. Ok. Salye Louiner, alò Louiner Fontil, nèg Ti Rivyè. Nèg Ti Rivyè, Latibonit. Ok. Ki kote l ye kounye a la? Li pa ka Ti Rivyè. Ki kote li ye? Nan Pòtoprens. Li Pòtoprens. Ok. Ayiti Sante. Dosye kowonaviris. Y a-t-il un malaise entre le docteur Bill Pape de la commission scientifique et le Premier ministre Joseph Jouthe? E youn nan entèlijans pou n genyen lè n ap tande emisyon Maten Deba. Gen de enfòmasyon ki pase nan Maten Deba, fòk ou note l. E gen de bagay ke nou di nan Maten Deba, se jisteman pou n kapab atire atansyon. Se menm jan tou jodi a, gen de deklarasyon ke w wè yon otorite fè. Fò w al chèche konnen. Kisa ki dèyè deklarasyon sa yo? Fò w chèche konnen kisa ki dèyè deklarasyon sa yo. Depi yon sèten tan, le premye minis Joseph Jouthe, w ap remake gen yon pwent l ap voye. Tanzantan l voye yon ti pwent. Men pa gen moun ki konprann pwent sa yo. Kisa sa yo vle di, sa pwent sa yo vle di? Nan emisyon avèk RSF, avèk Yvener, se nan emisyon sa l te di kote ke sou kesyon komisyon syantifik la. Wi, y ap plimen yo a. Non, tout Ayisyen t ap gentan mouri deja. Si se pou komisyon. Wi, wi, se avèk Yvener. A wi, se te avèk Yvener jisteman, Premye Minis Joseph Jouthe. Li klè, l te di ke si se te pou komisyon syantifik la, tout Ayisyen t ap mouri. Madam, mesye, se yon gwo deklarasyon. Ou pa kapab premye minis jodi a, gon sinèji ki degaje antre primati e laprezidans. Se egzekitif la ki te mete komisyon an. Laprezidans, la komisyon syantifik, le ministè de la sante piblik sou kesyon jesyon kowona, epi pou fè yon tèl deklarasyon. Alò, kòman di, madam, mesye? Le premye minis Joseph Jouthe, tande byen sa m ap di maten an. Si li pa yon crackhead, si li pa yon nèg ki konn fimen, tande byen sa m ap di maten an. Premye minis Joseph Jouthe, si li pa yon crackhead, Si l pa yon nèg ki konn fimen, ou mèt konnen ke misye se yon vrè Ayisyen. Paske jisteman, Joseph Jouthe kòm premye minis, misye klè. Il parle avec son cœur. Misye pale klè. Sa di ke misye se yon gwo Ayisyen. Sans langue de bois. Li ka petèt pa nan pòs pou l ta dwe ye a. Ah wè. Ah wè, li ka petèt pa nan pòs. Non, petèt si misye te prezidan, li te ka petèt fè yon bon prezidan, wi. Tande byen, madanm, mesye. Li ka petèt pa nan pòs, nou wè kijan m ap pale byen de Jouthe maten an. Li ka petèt pa nan pòs ke l ta dwe ye a. Men si l pa yon krakèd, si l pa yon nèg ki konn fimen, ki konn fimen krak, ou mèt konnen ke l se yon bon Ayisyen e misye klè. Paske mesaj Joseph Jouthe yo klè. Sof ke li gen dwa pa petèt nan pòs ke l ta dwe ye. Poukisa m di si l pa yon krakèd, si l pa t konn fimen? Paske de pawòl yon premye minis di, li chokan. E choke tout moun. Men, si w al antre nan reyalite, nan sa, al chèche konnen sa ki gen dèyè pawòl la, w ap wè ke Joseph Jouthe se yon nèg ki efektivman, li gen epòl li plat, tèt li plase sou zepòl li, li konnen egzakteman sa l ap fè. Sof ke petèt peyi a gen dwa pa ka sezi. Donk, eleman yo rele Joseph Jouthe la, li ensezisab, ou pa ka kenbe l. Nasyon pa kapab, anfèt, jodi an, pwofite de tanperaman l, karaktè l, pou n ta tou korije de bagay pratikman nan peyi a. Men sa pa vle di pou otan jodi a tou, isi a nan Maten Deba n ap janm padone l paske li te di ke peyi a pa egziste e de fèt, si peyi a pa egziste, plas li pa la kòm premye minis. Klè. Lè premye minis lan di w ke si se pou komisyon syantifik la, tout Ayisyen t ap mouri, gon pwoblèm wi la, fò n al chèche konnen. Se komisyon. Analiz ke n ap fè maten an la, mwen menm m gen 3 jou m ap eseye sezi anfèt deklarasyon premye minis lan, jiskaske finalman nou vin antann nou sou analiz la. E li vin mennen a sa nou konprann nan, se ke gon pwoblèm antre le premye minis Joseph Jouthe e la komisyon syantifik, baze sou entèvansyon l nan emisyon avèk, jisteman, donk, Yvener. Èske pa gon pwoblèm? E sa fè n poze kesyon maten an, èske pa gon malèz? Paske lè w di ke si te pou komisyon, tout Ayisyen t ap mouri, ou atake konpetans moun ki nan komisyon an, ou atake kredibilite moun ki nan komisyon an. Konprann byen, madanm, mesye. E de fèt, doktè Pape ta dwe demisyone sou baz deklarasyon sa a. Si gen peyi. Ok? Sou baz deklarasyon sa a. Men, premye minis la ale pi lwen pou l di ke, ann tande youn nan deklarasyon l fè yo sou kesyon plimen an. Depi l rele lage l. Men l ap rele lontan nou pa lage l. Sispann plimen nou, paske nou fatige. Li senp. Konprann byen wi madanm mesye. Konprann byen. Ann tande. Lè w ap plimen poul la, depi l rele lage l. Men l ap rele lontan nou pa lage l. Sispann plimen nou, paske nou fatige. Sou baz analiz n ap fè maten an, si anfèt ta gon malèz ant le premye minis egalman le doktè Pape de la komisyon syantifik. Èske se konnen premye minis lan konnen ke doktè Pape te itilize Ayisyen kòm kobay nan kesyon maladi sida a? Èske l konn sa? Èske se konnen l konnen ke doktè Pape plis ameriken ke l ayisyen? Èske se sa l konnen? Èske l konnen ke jodi a tou gen anpil lajan k pase nan peyi a e ke doktè Pape ta nan jesyon yo? Èske se sa l konnen? La kesyon de jesyon. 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 Wi. Èske se konnen l konnen tou nan kesyon kowonaviris lan, chif yo bay yo se pa sa? Èske se sa l konnen? Èske konnen, èske premye minis lan, se pa wè l wè twòp lajan ap debloke nan kowonaviris lan, epi lajan an, li sèlman siyen pou yo? Èske se sa l konnen? Madame, Monsieur, y a-t-il un malaise entre le Premier ministre Joseph Jouthe et la commission, et la commission scientifique menée par, ok, menée par Doktè Pape, madame, monsieur? Èske se tou sa l konnen? Èske se konnen l konnen ke Doktè Pape te pran Ayisyen sèvi de kobay? Madame, monsieur, lè sida fèk debake nan peyi a, gen anpil Ayisyen ki jwenn viza sou kesyon sa wi. Yo eseye sida sou des Ayisyen, ba yo viza, fè yo pati. Èske se konnen l konn sa? Èske se konnen l konnen ke nan kesyon kowona a, gen anpil manti ke komisyon bay? Èske l konnen ke gen anpil manti komisyon bay nan kesyon kowona a? La gestion des masques, madame, monsieur. Madame, monsieur, laissez-moi vous donner une information. Ban m ba nou enfòmasyon pou nou konnen. Leta kòmande yon pakèt mas. Dayè, jodi a, m kwè ke peyi a dwe kredi a Maten Deba. Jodi a, le secteur textile haïtien, le secteur textile haïtien dwe Maten Deba yon fyè chandèl. Paske se nou menm isi a ki te di ke mask yo pa ka kòmande an Chin, prefere ke se ann Ayiti nou fè mas yo. E nou k te di sa. Jodi a nan sektè tekstil la gen anpil kòb ki brase sou kesyon mas yo. N ap pale de 15 milyon mas kòmande pa le gouvèneman. Men gen enfòmasyon m ap ba nou la wi mesye. Les masques en fait produits par le secteur textile haïtien livrés au gouvernement haïtien, pourquoi ces masques n'ont-ils pas été distribués? Kote yo ye? Ah, tande. Menm prezidan pa mete yo. Menm premye minis la pa mete yo. Menm minis yo pa mete yo. Enfòmasyon m ap ba nou maten an. Pifò mask ke gouvènman an kòmande yo, yo nan depo la kèlke pa nan ministè sante piblik. Pifò mask yo nan men leta. E yo te kòmande nan men sektè tekstil la, fò yo peye yo. Poukisa mask sa yo pa distribiye? Fò nou di sa wi. Èske se pèp la ki pa kanmenm jiskaske pou pa fè konfyans a gouvènman an ki fè ke l pa resevwa mask yo nan men gouvènman an? Yo prefere met ti mouchwa yo nan figi yo ke yo pran l. Madam, mesye, kite m ba nou lòt enfòmasyon pi rèd. Enfòmasyon. Enfòmasyon. OMS ap mennen yon ankèt sou Ayiti pou devlope avèk Ayiti ce qu'on appelle le transfert des connaissances apprises. E OMS ta menm pare pou ta kòmande des masques nan men Ayisyen, nan men Leta ayisyen, des masques ke nou fè an Ayiti. Madam, mesye, enfòmasyon m ap ban nou la wi. OMS ap gade posiblite pou l ta devlope avèk Ayiti ce qu'on appelle le transfert de connaissances apprises. Paske jan nou jere kowonaviris lan, Kòm Ayiti se yon ti peyi, nou pa ka pale fò. Men jodi a Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik te an dwa pou l ta fè bwi de lemonn menm jan avèk prezidan Madagaskar la sou jan Ayisyen jere tèt li avèk kowonaviris. Sa se si l te pran responsablite prezidan l. Si l te jwe wòl prezidan l, li te itilize medsen fèy nou yo, nou te fè yon bagay ofisyèl, nou te reyini ansanm de medsen fèy nou yo, nou te vin gen yon chapo legal, yon chapo m te ka di ofisyèl, la se chacun pour soi. Se chak grenn moun jere tèt yo, tande Maten Deba ki bay avèk 2 moun, 2 medsen fèy nou ki entèvni nan emisyon an, nou bay, ki bay 2 resèt ki te mache pou yo, il fut un temps, ke yo konnen, ki bay konesans yo ak Maten Deba e ke yo itilize l. Lè sa a, si prezidan te tande konsèy nou, lè n te di fòk prezidan, fòk peyi an itilize medsen fèy nou yo, medsen tradisyonèl yo pou nou fè yon komisyon, itilize konesans yo pou yo kapab devlope yon medikaman. Si n te fè sa, lè sa a n te ka fè sa w di la. Men prezidan te kite se chak moun ki jere tèt yo pou kont yo nan fè te bwè te a. Men y a une chose que tu dois comprendre, madame, monsieur, se Maten Deba ki te di l, e nou kontan nou wè premye minis lan li reprann sa Maten Deba di, fè te bwè te, fè te bwè te, fè te bwè te, se nou ki te di l. E jodi an, Maten Deba nou pa bezwen moun di nou mèsi. Se nou ki te pran angajman n depi an fevriye pou n t ap fè sansibilizasyon, madame, monsieur, donk pou kontre kowonaviris. Nou manke viktim sou sa paske Nou, nous avions été mal compris par l'exécutif. Nous avions été mal compris par le Premier ministre. Men jodi an, tout moun bay Maten Deba rezon. Si OMS, madame, mesye, si efektivman OMS ta arive kòmande dè mask nan men Ayisyen, ankò yon lòt viktwa pou Maten Deba. Paske nou te di isi an, mask yo se an Ayiti pou yo fèt. Nou te di fè masisi. Wè, fè masisi. Èske nou sonje? Wè. E sa fè yo ba w arete, yo ba w tout bagay sou kesyon. Sou masisi a. Fè masisi. Yeah. Wè, nou mande pou yo fè masisi. Kounye a yo ban nou dekrè pou masisi. Ey, men sou kesyon dekrè sa yo, fò n gon bagay ki fò n ap tounen sou li. Tande wi, madam, mesye. Nou mande pou yo fè masisi. Pou yo fè mas isi, pou yo fè mas yo isi. Nou mande pou yo fè masisi, yo ba nou dekrè pou masisi. Konprann byen, madanm, mesye. Donk, si OMS arive kòmande vre, nan kad transfè de konesans apriz ke li ka gen pou li devlope avèk Ayiti, li ta rive kòmande de mask an Ayiti, se ankò yn viktwa pou Maten Deba. Mwen menm lè m di nou ke Maten Deba, nou pa pale pou Ayisyen sèlman. Nan dosye prezidan Jovenel Moïse la, konprann li, laissez-moi vous dire une chose pou nou ka konprann. Paske m pale avèk yon gwo chèf. M pale yon gwo otorite. A otorite m pale a, li pa yon otorite ayisyèn. Alò, li se yon otorite ayisyèn nan sikwi entènasyonal la. Ou konn sa l di mwen? Li di m, Louko, Si Ayiti te pran pozisyon Madagascar la, si Ayiti te kanpe min menm jan avèk Madagascar, nan batay ke w wè Madagascar mennen fas a OMS la, OMS kraze. Dayè, Madagaskar te lanse apèl pou ansanm de peyi d'Afrik, li di mwen, li di OMS kraze. Paske sa ta pral tèlman deranje politik ke OMS ap devlope sou kesyon kowonaviris lan. Madagaskar ki se yon peyi d'Afrik, kounye a pou Ayiti ki se yon lòt peyi, anfèt, tout moun konnen ke Ayiti c'est une partie de l'Afrique. Sa ta pral bay gwo pwoblèm, madam, mesye, donk a l'OMS. Vin fè ke Jovenel Moïse kòm prezidan, li oblije pridan. Men se pa konnen l pa konnen ke li t ap enpòtan pou peyi a. E se sou baz sa a ke OMS kapab, jodi a, lonje lamen bay Ayiti nan kesyon kowonaviris la, nan achte materyèl nan men, nan men, nan men, nan men, nan men, nan men Ayiti. Lè m di materyèl la, OMS vle achte nan men Ayiti. OMS vle achte nan men Ayiti. Tout materyèl ke mis ke pèsonèl swayan ayisyen te itilize pou pwoteje tèt yo kont le kowonaviris. Ke swa pantalon, gan, bagay, lòbèy ke ayisyen te itilize, pèsonèl swayan an. Plis mask yo. Enben, tou sa, madanm, mesye, se Maten Deba, wi. Kounye a, n a konprann lè Maten Deba pale. N a konprann enpòtans Maten Deba. Nivo emisyon Maten Deba. Pou le monde entier. Pa sèlman pou Ayiti. Se pou le monde entier. Paske la kesyon des masques a changé les données. Madam, mesye, arestasyon m nan, nou konn kote l te soti? Lanbasad amerikèn te okouran, wi. La kesyon des masques, kesyon mask la. Gon ajan FBI, gon ajan CIA k ap travay nan radyo isi, misye se yon jounalis CIA li ye. Misye te rele m nan radyo a. Epi misye, ekoute, se yon ajan CIA, se yon ajan bagay ransèyman anbasad amerikèn. Lè jounalis la te rele m, sa, aprè m fin pale, m di, o, gad nan kisa m tonbe. Epi arestasyon fèt. Paske sa li te twò piti, sa pa t nan nivo ni Jovenel Moïse, ni Jouthe. Paske dosye mas la, denonse pa Maten Deba, li chanje yon pakèt done nan kesyon kowonaviris la sou Karayib la. Madanm, mesye, nou wè rezilta jodi an. Mentnan, men kounye a, OMS ap gade posiblite pou devlope avèk Ayiti sa nou rele le transfert des connaissances apprises. Kisa nou te fè pandan kowonaviris lan? Nan nivo fèy, tout seri de bagay. Ok, kisa nou te fè pou kowonaviris lan? Men ki peyi ke nou genyen? Mentnan, èske nou kapab kapitalize n sou li? Se nou menm kounye a ki pou konnen kòman nou ka fè l. Mentnan, jodi an, Chak ti pwent wè Jouthe lage, e pa foul fou non. E sa fè mwen di nou, misye son gwo Ayisyen. E li pa fimen tou, se pa yon nèg ki fimen. Se konsa li ye. Men èske peyi a jodi a ka pwofite de jan Jouthe ye, jan karaktè l, tanperaman l ye, pou n ta tou pwofite chanje de bagay nan peyi a? Ki rezon premye minis lan genyen pou l atake komisyon syantifik la fwontalman? Ki rezon? Y a un problème. Pwoblèm nan son kesyon denterè. Pwoblèm nan son kesyon denterè, son kesyon dajan. Son kesyon lajan, son kesyon enterè li ye. Son kesyon de jan bagay yo ap fèt la tou. Paske madanm mesye, dosye kowonaviris se pa yon dosye ayisyen, se yon dosye entènasyonal. Gen anpil lajan k ap brase nan kowonaviris. E lajan sa pa ka ret nan men ayisyen sèlman. Mwen di n sa deja. Ann al gade la kesyon aujourd'hui. Poukisa mas gouvènman kòmande yo, yo pa ka distribiye nan peyi a? Tout pa kon kote. Kote yo? E de fèt fò yo peye sektè tekstil la. Poukisa otorite nou yo tou, poukisa yo pa itilize yo yo menm si w kòmande l pou popilasyon an, fòk ou menm ou ka mete l tou. Jovenel mete pa l la, Ayisyen l ye. Wi se sa m di w. Sa yo kòmande ki sot an Chin yo. Non men sa yo kòmande yo. Sa yo men bon sa yo sa yo klete yon kote. Men men fò nou mete yo. Nou depanse lajan pèp la pou n achte yo. Enben fòk nou mete yo nan figi nou. Piske nou te fè yo konfyans n achte yo, nou kòmande yo. Mete yo nan figi nou. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Menm mas ayisyen yo, yo nan depo leta. Ale vwa pou mas chinwa yo. Mwen menm sou kesyon premye minis lan. M panse eske gon malèz, m pa konnen l, men sof ke li klè, li klè ke chak premye minis lan pale, li voye yon pwent. Men, pozisyon m pa chanje sou li, si se te Joseph Jouthe jan l konn fè demakasyon an, ki pa t premye minis ki t ap fè l, ou wè sa w di a la, li se yon gwo Ayisyen an, m t ap pran klòch lan, m bat bravo pou li. Men antanke premye minis, m p ap padone l sa yo, paske Leta, non, il est le premier ministre. E lè w se premye minis, ou se dezi, ou se, se ou, l'exécutif est bicéphale. Ou se chèf gouvèneman an. Se ou k ap siye sou yon seri de bagay. Se poutèt sa m toujou di, isit, lòske w nan yon pòs de responsabilite, ou pa gen les marges de manœuvre, ou demisyone. Lè l fin fè deklarasyon sa yo, l pa ka rete premye minis, li dwe demisyone. Sinon, l se yon ti Ayisyen, l pa Ayisyen vre. Se sèl bagay ke n ka mande Joseph Jouthe. Li pa ka rete. Si l te fin fè yo, l demisyone. Lè sa a m t ap di sa w di an, li se yon gwo Ayisyen. Men depi w rete nan tèt li, w ap plenyen, w ap fè deklarasyon sa yo, ou pa yon ti, ou son, ou pa, ou son ti Ayisyen. Alò, jounen jodi a, premye minis lan, li plis plenyen. E se la pwoblèm mwen. Sa son gwo pwoblèm. Men, Ezayi, Ezayi ban m non. Ou pa ka chèf gouvènman an, w ap voye pwent sou yon moun ki fè pati de yon mini, yon komisyon ke egzekitif lan ke w ap kodirije an chwazi mete l an pye. Anyen l pa ye. M pral di n poukisa. Prezidan an plenyen, premye minis la plenyen. Jouthe la kòm yon egzekitan. Tout bagay la se palè nasyonal e ministè sante piblik. Retire kò w. Ah ben voilà. Retire kò w. Tout bagay la nèt. Lè sa ou son poupe twèl. Palè nasyonal, lè m di palè nasyonal la, Jovenel Moïse an pèsòn wi. Sa fè m sonje, sa fè m sonje deklarasyon Joseph Lambert. Ministè sante piblik. Joseph Lambert ki te di w ke nan kondisyon ke, nan kondisyon ke si l ta, si l ta pran pòs premye minis san ke l pa gon dyalòg pou ta reyini tout moun sou se, sou tout sektè pou l kapab gouvène byen, li t ap yon premye minis poupe twèl e l pa t ap janm antre nan sa. Enben, menm jan tou, lòske pa gen maj de manèv yo, lòske se siyen yo ba w siyen sèlman, ou se yon poupe twèl, ou pa yon premye minis. Klè, klè. Antouka, kòman di n, ou tande koze isi. Mwen m ta renmen Joseph Jouthe pale nèt. Mwen se yon plezi. Bon, mwen m ta renmen l fè yon entèvyou avèk Maten Deba pou m fè l pale nèt. Men envite l la, men envite l plizyè fwa. Wi, wi. Li ouvè, li ki te envite tèt li nan linyè a. Enben bon. M ta fè l pale. Enben, 44 54, 44 54 57 57 la. Se pa sa. Yo pen pou li. Se pa sa. Si w ap, si w ap. Ki bò l ap vini an tou? Kiyès li ye? Vini? Kiyès li ye? Li ka tou vini. Kiyès li ye? Vin ki bò? Vini, l ap vini, vini. Son piyay? Kiyès li ye? Ah bon, ah bon? Ou gen w envite l? Kiyès li ye? Jouthe. Oh, bon, Louko apèn, Louko apèn envite premye minis la. Mwen apèn envite nèg la. Sa k envite l la la? Oh! Gad yon koze. Ou di w ta renmen vin nan mikwo a la. Kòman sa? Ta fè l pale. Non, monchè, lòt kote. Non, l ap pale. Se envite w envite l. Men se nòmal pou pale, se radyo pa li. Ki radyo? Radyo Eklè. Radyo pa l ki bò? Tout radyo nèt li ka pale nan tout radyo. Ki bò sa? Ki radyo? Radyo pa l la. Non, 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 non. Kèlkeswa sitwayen an gen dwa pale nan nenpòt radyo. Ah, paske pale nan Zenith l ka pale isi a tou? Non, se pa sa. Ezayi, Ezayi, Louko apèn envite premye minis la. Li apèn envite premye minis lan. Ou wè son lapsus ou fè? Lapsus ki sa? Lengwe. Non, m pa ba w manti. Non, ekoute, non, il peut venir. Lè sa a, n ap, n ap fè yon bon pale a misye. Wè, n ap fè yon bon pale a misye. Pou listwa laverite. Men l ap reponn kesyon sou Gonayiv tou, wi. Sou tout kesyon. Tout kesyon nèt. Tout kesyon nèt. L ap reponn kesyon sou Gonayiv, kè pasaj li nan kè nan Gonayiv. Tout kalite bagay nèt. Lekòl Gonayiv, bagay la, bagay, madan Kòvil. Tout lekòl bagay sa yo la. Sa l te gen madanm Kòvil? Ou pa konn bagay sa yo? Non, m pa konnen. Bagay Kòvil. Oh. M pa t rete. Kòm nèg se nèg Gonayiv avèk nèg Gonayiv. Ou pa konn Time? Ah, m pa t gentan rete. Time, se konsa yo rele misye anwo a wi. Time? Wi! Sa di la? Sa w gen la? Menm jan yo di m prezidan te gon ti bòl ble, te gon ti bòl ble nan kesyon ble lekòl tou. Mè wi. Se nèg m konnen byen. Wè, si m fè entèvyou avèk Jouthe, m ap kontan anpil. Ay, m konn misye byen. Non, paske w pa ka sere vre. Ah, misye te rele Time tou? Time yo rele misye Time. Menm jan yo te rele Jovenel Bòs Jojo. Wi. Bòs mekanisyen alepòk. Wi, mekanisyen, wi. Wi. M on nèg k ap bat on nèg sanble ak Jovenel wi. On andikape. On sèl bagay, m ap di w on bagay, gen on kesyon ou p ap ka vin avè l. Ki kesyon li ye? Non, ou p ap ka vin avè l. Ki kesyon? Sou youn nan dam li te genyen kòm sekretè nan anviwònman. Ki jan sa? Ou p ap ka vin ak kesyon sa a. M pa vin ak kesyon. Gade, m di w tout bagay nèt. Ah, tout bagay nèt. Sa l genyen, sa k pase? Sa l te pale avè m. Li te konn sekretè nan anviwònman. Fi sa genlè se te mennaj li. M di w ou p ap ka vin ak kesyon sa a. Tande mesye, ah, pa vin la. Pa di m la a. Premye minis lan, wi. Ah, Joseph Jouthe. Wè. On gwo ayisyen, gwo bagay wi. Gran bagay. Depi l travèse. Jènjan total. Depi lè pa travèse. Misye pa flannè. Yo di l pa flannè, yo di l pa flannè. Misye pa flannè. Kòman di Bernard? M pa di anyen non. Non, pa, depi l ka reponn tout kesyon sa nèt ann avanse. Lè sa devan peyi a tout nan yonn, n ap fè yon emisyon nenpòt 4 èdtan. Ranje kò w, w ap anfas mwen, m panse. Met tout sekirite deyò. Sou kesyon. Met sekirite deyò. Bon, nou ankò nan anviwònman, mesye. Bagay m tande yo di de minis sa a avèk yon dam ki te nan biwo l. Se pa ti koze non. Nèg la te gen yon mennaj li fini sa pa te pase. Anpil nèg nan gen mennaj yo. Nan mennaj yo. Depi l pa fòse moun nan. Depi l pa fòse moun nan. Depi l pa fè asèlman. Se nan politik ou ye, tande mesye. L ap trè difisil pou yon minis. Ou pa serye vre wi, koze w di la. Te gon mennaj. Te vini avèk dam nan. Se li ki te vini avè l. Li vini ak mennaj li. Li vini ak mennaj li. Gon zanmi ki te. Wè, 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 wè sa k ap pase an Frans? Gon bagay yon zanmi di la. Se pa an Frans nou ye la. Ey, gon bagay, gon bagay yon zanmi di la. Ey, e ka kanpay misye ap fè la pou l vin prezidan tou non? Non, pa e pa sa, nan ki peyi? Yes. Ah wi, se. E pa prezidan al nan eleksyon non? Depi yon nèg premye minis, kòman li fè pa ka prezidan? E pa prezidan al nan eleksyon non? Prezidan ki sa? Enben rete la. Tann mwen sa n ap di la mesye. Prezidan ki sa? Enben rete la pou wè. Jout premye minis epi kòmsi nou pè pou l pa prezidan? Enben rete la pou n wè. Kisa konstitisyon di? Yeah, kanpay li la Non, prezidan, non, ou pa ka revoke l ni pou demisyone. Wè l ap kraze tout. Ki fè pa ka prezidan? Aktyèlman li ka prezidan. Non, Paske sa selon konstitisyon an. Non, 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 Sena, Sena, Sena. Sena. Pa Sena non. Katriyèm. Pa Sena. Degaje nou. Talè, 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 talè. Katriyèm ane a. Prezidan pa janm di Sena tou non. Prezidan di Lasanble Nasyonal ap eli yon prezidan. Li pa li pa fòseman se yon palmantè. Bon mesye m ap di nou. Sa w ap pale a se senkyèm ane a wi. Pa katriyèm ane a. Bon m ap di nou bagay mesye. Politikman, si pa t gen yon amonizasyon, yon antant, yon konsansis antre Ezayi m vle w tande. Antre prezidan Michel Martelly avèk Privè, Kaplim t ap prezidan. Wi. Wi. E poutèt sa yo te jwenn akò 5 e e Mwen di ankò, mwen di ankò, si pa t gen yon konsansis, pa t gen yon antant, yon amonizasyon antre Kaplim, antre e Privè e prezidan Martelly. Kaplim t ap vin prezidan. Kaplim t ap prezidan. Yeah. Li pa t ap ka kenbe paske lari a pa t ap aksepte. Ekoute, pa ka kenbe a se youn. Pa ka kenbe a se youn. Alò yon nèg kankou ou kite Kaplim prezidan, ou pral di li pa ka kenbe. Pa ka kenbe wi. Apa, apa, apa pil manifestasyon ki te gen nan kò Jovenel la, èske li pa toujou rete prezidan? M ap pale si pa t gen yon antant antre prezidan Martelly e Privè. Paske la a fòk nèg la ka negosye sòti l. Klè. M di nou l pi klè. Eben, bon, tout bagay posib. On nèg ki premye minis aktyèlman la ou ka prezidan. Ki fè pa ka prezidan? Ou kapab. Oh, nèg la flèch agoch, flèch adwat. Alò, avan n fèmen Ou konn sa n ap prepare? dosye kowona, genyen Kafou. Sant spòtif Kafou a. Nou raple nou ki yo depanse anpil lajan pou yo te fè l. Trè byen. Jounen jodi a la, nèg yo te fè yon bagay, yon Sa Jacksonville fòk di DG l? Ah Jacques ki DG l? Wi, Jacques direktè jeneral, direktè jeneral sant spòtif lan. Gen yon bagay ki, gen yon sòt de tant nèg yo t ap prepare pou te kapab prepare pou yon sòt de, pou yo te prepare e pou kesyon kowonaviris lan. Gen de twou k fouye anndan sant spòtif lan. Gen de travo damenajman k pa fèt anndan sant lan. Jounen jodi a la, ant majistra Jude Edouard Pierre e Jako Football Passion. Jacksonville, Hans Villefort. Nou konnen misye se youn nan nèg ki ap fè yon bon travay nan Kafou. Kandida pou depite. Kandida, bon, kandida, kandida de son eta. Paske li poko deklare, li poko ka, nou pa di sa, nou poko ka di ke misye kandida, ok? Paske li menm a bouch pa l, li bezwen pou l di ke se li ki kandida. Se li kandida. Wi, sa enpòtan. Men jodi a la, e nou bezwen konnen kisa k rive. E sa ke m bezwen pou majistra komin Kafou a, Jude Edouard Pierre, pou l eksplike egzakteman sa k ap pase. Desizyon ki te pran pou yo te kapab. Non, non, se an akò, se meri Kafou. Ki te pran desizyon? Wi, se lameri ki te pran desizyon pou te kapab prepare sou kesyon kovid 19 la. Donk an akò avèk DG a. Avèk sant spòtif la. Enben vwala, DG a gen pou l eksplike tou. Paske li k ap dirije, yon moun pa ka sot kote w soti ou vin fè yon bagay san m pa konnen kòm DG. Wi, sa w di a enpòtan. Ebyen se sa ke m di ke antre Jude e Mwen tande Jude, majistra Jude ki di ke demach ke l fè depi l antre nan meri sa pou pèmèt reyabilitasyon sant Kafou a, yo pa janm reponn, gouvènman pa janm reponn. Jamè yon jou yo pa janm reponn. E se youn nan bagay ki fè l mal. Alò ke lè Kovid la.